Bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral tonbe sou videyo sa a deja. Mwen salye w e m santi m kontan pou m rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Se yon bèl vlog ke m pote pou ou jodi an. Mwen pral an vakans, ok? Talè n ap wè ki kote m pral an vakans lan. Mwen kòmanse pake, timoun yo kòmanse desann anba avèk papa yo. Yo kòmanse mete malèt yo anba, y al ranje machin nan. Ebyen, mwen di, m ap anbake nou avèk mwen. Si nou wè m bèl konsa, tèt mwen bèl konsa. Mwen penyen nan Maria Beauty Salon, ok, ki se Maria 509 ki te jwe nan Les Conséquences du Mensonge. N ap gade zong mwen byen bèl, premye fwa m mete cutex blan, ok, se yo menm ki fè l, bèbèt. M vrèman satisfè paske yo fè yon good job. Mes amours, m ap mennen nou ansanm avèk mwen. Pa bliye, like, pataje, kòmante, bèl vlog sa, m ap montre nou tout sa m fè pandan vakans sa, pou nou kapab enjoy ansanm avèk mwen. Dakò mes amours, donk nou ap soti ansanm. De ce qu'on me vient de l'Éternel même, du Dieu qui créa les nuits et les jours. Pourra-t-il souffrir que ton pied chancelle? Sou wout nou. Kraze tout konplo ènmi an ka mete sou wout fanmi, Éternel Dieu d'amour, Papa, paske nou konnen ènmi pa vle wè la fanmi. Men m konnen avèk pwisans Sentespri w, w ap pwoteje nou, Éternel Dieu d'amour, Papa, de deplasman nou jiska arive nou e jiska retou nou. An retou nou va beni non nou va di. An nou di louwe Letènèl, louwe Letènèl, louwe Letènèl. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci d'avance Seigneur, merci d'avance Seigneur. Amen. Let's go, let's go. Sa raple nou Ayiti toujou. Oh wi, sa raple nou lè nou pral Tigwav. Wi, nan etan de Miragwàn. Etan, oh waw. Etan Miragwàn. Sa raple m lakay. Qu'est-ce que tu as, baby Grace? Pitit pa fè m kriye. Ou bezwen al Ayiti? Chak kou li pral sonje. Chak fwa pitit la ap sòti mezanmi pou l rete pete kri. Ah men cheri e pa fòt nou. Baby, priye Bondye tande. Priye Bondye tande cheri. Ou pa oblije kriye nan moman. Vin jwenn gason. Enjoy, enjoy, enjoy. Ô toi dont les bienfaits ne tarissent jamais, ô Dieu de paix, pour louer tes présences unissent tes enfants, écoute leurs accents reconnaissants. Pour combler tes faveurs, ô Dieu, rends-nous meilleurs, change nos cœurs. Nous voulons te bénir, nous voulons te servir et mettre à t'obéir notre plaisir. Amen. C'est une joie de servir Jésus dans mon voyage ici-bas, et je peux toujours le louer, même au plus fond des combats. C'est une joie, joie, joie de servir Jésus, joie qui jaillit dans mon cœur. Chaque moment, chaque jour, il me tient dans son amour. C'est une joie, joie, joie que donne mon Sauveur. C'est une joie de servir Jésus, joie de me dans la détresse, qui remplit mon cœur de musique et qui chasse ma tristesse. C'est une joie, joie, joie de servir Jésus, joie qui jaillit dans mon cœur. Chaque moment, chaque jour, il. me tient dans son amour. C'est une joie, joie, joie que donne mon Sauveur. Amen. Ok. Nou konstate n pa ka viv san Bondye. Paske san li lavi nou an danje. An nou priye pou n mande l prezans li. O, nou kapab rete nan prezans li. Sere m kote ou, Bondye damou, pou n pa tonbe. Sere m kote ou, Bondye damou, pou n pa bite. Kache nou, Senyè, wi, nan prezans ou, Bondye, nou vle rete. Cœurs unis, cœurs unis dans le temps, cœurs unis dans le passé. Cœurs unis dans le présent. Chorale. Non, je Pa kite bagay monn sa detounen. Pa kab kache devan paske ou konnen. Nou pito soufri tan pou n ta peri. Wi. Sa yon lòt konkou eksprès. Wi, men nou kite exit la. E fout. Pa gon exit la konsa? Pa gon exit non. Si m te wè yon exit atè m ta pran li. Aprè sa lòt la ka lwen nou la. M pa two wè li. E te lwen pou wè yo. Si gon exit atè la m vire ladan. Pa exit atè yo pou sa yo ye. Nou ka rive. Ou demi toujou? Hein, nou demi toujou. An men ann ale. Senyè ban nou fòs pou n sèvi ou chak jou. Senyè ban nou fòs, nou deside pou n sèvi ou. Nou vle sèvi ou, reponn priyè nou, fè n santi prezans ou. Fòs nou se nan ou, espwa n se nan ou, nou pa ka viv san ou. Lè nou nan pwoblèm, voye je ou sou nou, ou konn padone. N ap mache fè lwanj pou ou. Lè nou nan pwoblèm, voye je ou sou nou, ou konn padone. N ap mache fè lwanj pou ou. On ti bagay. Bagay ki bèl lè w ap raple w jenès ou, w ap raple w dantan w, jan w te konn pase, jan w te konn fè yon seri de aktivite nan lajenès, jan w te konn fè yon seri de aktivite nan koral ou lè w te jèn, kounye a ou. Bon, nou pa granmoun non, fò n pa di sa. Nou pa granmoun, men nou pa ti bebe ankò. Èske nou pa nan ventèn ankò? Non, yon bagay ki gentan depase 20 an, wi, pandan n ap pale la. Yeah, bagay koral sa, bagay ki pase plis ke 15 an, wi, n ap chante. Mwen menm plis ke 20 an pou mwen menm, wi. Yeah. So, m ap ankouraje nou menm ki pral tonbe sou videyo sa, travay pou Bondye. Travaillez dans le champ de Dieu. Travay la anpil, men nanpwen ouvriye. Pa panse ke ou twò vedèt pou sèvi Bondye. Non, non, non. Nou p ap regrèt ditou, paske mwen menm m pa regrèt ditou m te pase karyè jenès mwen anba prezans Bondye, anba kontwòl Bondye, anndan legliz. E jounen jodi a la, tout ve m, tout objektif mwen se fè timoun mwen yo grandi nan menm bagay la. Paske se sèl kote lè w ye ki ba w dwa chemen vre depi w konn sa w ap fè nan levanjil. Wè, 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 wè. C'est dans l'évangile qu'on trouve la paix. C'est dans l'évangile qu'on trouve la paix. Le pardon, le bonheur, la vie. Oh, frè James. Hein, frè James Jacques. M ap salye frè James Jacques. C'est dans l'évangile qu'on trouve la paix. Le pardon, le bonheur, la vie. Auprès du Seigneur, avec lui sur la route, marchons de tout cœur en chantant. Il sauve, il guérit, puis enlève le doute. Il vit, il est là, il vit, il est là, il vit, il est là, yes. Il vit, il est là, il vit, il est là maintenant. Jack James! Hey! Ti mizik frè. Auprès du, ou tande, n ap vire la epi n ap prale. Lè w pran exit sa, ou pa konn ki kote l ap mennen w. N ap mennen, m gentan wè. E li k monte pon an la? I don't think so. Wi. yo fenk, se sa li ye. M gen enpresyon l plonje. Non cheri. Bagay ki rèd wi, lè w pral nan field trip, ou pral vizite yon peyi ou pa ko konnen l, se ou menm k ap kondwi pou la premyè fwa. Oh e wè m te gen rezon paske l gen double. Double way. We get to hydrate. Thank you. Let's go get Machin nou manke gaz, mes amours, nou oblije rantre yon kote pou nou vin fè gaz. Yeah, they need something to eat. Just one pizza. Yes, ale no, go. So nou oblije vin achte yon ti bagay pou timoun yo epi remete gaz nan tank machin nou paske l gentan demi e kote nou prale a. I don't like pepperoni. We like pepperoni. We're getting it for both Okay, of us. just take one from. How much? How much does all of this pizza? Okay. Where are you supposed to pay? Oh, thank you. Come in, guys. Mes amours, field trip la kontinye, kontinye. Nou pase mete gaz nan machin nou. And then nou tou pran ti bagay pou timoun. It's free? It is free. It's a free candy. Yeah. It's a free candy. I'm so glad this is the best day ever, Baba. First of all, we get a long road trip. Second of all, we get to be here. And also, third of all, we're arriving to our And that's, destination to that's no. have fun. It's asking if you want to sign up for a fuel rewards program through Shell. Oh, okay. No, no, I don't know. We don't need to be jealous. That's why you're late. Let's put two pizza. We're gonna be late. Right? N ap manje yon ti pizza. M konnen semèn sa la diet mwen an sakrifye. Men tounen m tounen m pral rekòmanse fè spò pi rèd. M pral pran bagay pou m boule tout sa m pran la yo. Sa se te premye stop nou. Aprè inèdtan edmi kondwi, nou oblije. Di sa tou, nou oblije, nou te gate li, nou oblije ale jis pou nou al pran exit. Ya, nou oblije, egzakteman. Paske si w al rate exit la la pou pa vin fè ti gaz sa la, w ap antrave. Paske tank nou te gentan a demi gaz, nou te oblije vin met, vin fin full li pou nou rekòmanse ankò. So, se sa li ye. Soti avèk fanmi an, mes amours, pa chita travay sèlman. Fè pou nou menm. Gade kè nou kontan bagay. Pa menm bagay sofistike konsa non. Ale nan Lestè, ale nan MD, pa Lestè non, Ponsonde, e pa, wi, Ponsonde, non, Mori, pou ap achte bagay. Hein? A 41 may, kounye a n ap rive plis Mori. Nou rederape ankò, mes amours, en route vers Bismarck. La capitale de North Dakota. Yes. Epi apre sa, pou nou pran wout pou nou ale nan South Dakota. Kontinye enjoy vlog la ansanm avè nou, mes amours. Pa bliye like, abòne, share. Ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa pou premye fwa, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl mwen an pou premye fwa, pa ale san pa abòne. Ou lakay fanmi Manmi Von, Von and Joe, Bèbèt and Vava. Nou prale nan vakans, family vacation, ke nou toujou fè chak ane. Nou toujou sòti avèk timoun yo, nou pran kèlke jou, nou al enjoy an fanmi, paske lavi a se pa sèlman travay, fatige kò, kite strès touye w, men lè w gen opòtinite ou fè yon ti deplase, ke se swa an avyon, sou bato, oubyen pa vwa terès, tren, il faut que nou enjoy lavi pandan ke Bondye ban nou opòtinite. Ok, mes amours. E yo k ap rete tou kòm souvni. Souvni, ya, se sa k ap fè timoun yo rete soude avèk ou tou lè w chwazi soti an fanmi. Se pa sèlman redi, travay di, ba yo manje, ba yo poupe, ba yo pil bagay lè mwa desanm epi yo fèmen anndan kay la, sitou nan peyi sa yo, kay fèmen, sitou lè w nan apatman, ou pa ko gen mezon, e menm lè ou vin gen mezon pa w, ou nan yon blòk ki gen nèj, ou pa ka rete deyò tout tan. Donk, ce qui est important, se sòti an fanmi yo, se yo menm ki enjoy lavi, se yo menm ki enteresan. Donk, mes amours, n ap rive Bismarck, lè n rive Bismarck, n ap fè yon ti ouvri kamera ankò pou nou montre nou ke nou rive Bismarck. Epi n ap fèmen vlog lan pli ta, otomatikman ke nou rive nan otèl ke n ap desann nan Rapid City, South Dakota. Se la nou pral fè 2 premye jou. Apre sa, pou nou retounen Bismarck, pou nou vin kontinye trip ansanm an fanmi. Enjoy avèk nou. Pa bliye like videyo a. Si ou rive nan pati sa, like videyo a pou nou, mes amours, pou nou kapab ankouraje pote pi bèl videyo pou nou. pandan field trip sa, ok? Se vrèman enteresan, jan m di an, pou nou soti an fanmi, ke se swa yon fanm selibatè, ou soti avèk pitit ou, donk se vrèman enteresan pou nou fè sa. Pa kite travay sèlman pran tan nou, oubyen strès lavi kote n ale pou n ap peye tout bil yo nan Amerika, epi nou pa pwofite pandan nou nan peyi a pou n jwi yon seri de bagay. Dakò, mes amours? Nou gen piti yo nou. Jwi piti yo nou, mezanmi. Pran piti yo nou yo sòti. Menm si w pa ta gen piti yo, ou gentan itilize yo. Mwen menm m pa gen piti yo. Men m chwazi sòti e pèdi de twa jou travay pa ka deranje m. Li p ap janm ka deranje m. Sòti an fanmi, li vo plis, li vo plis ke tout bagay. Wi ou bezwen fè kòb la, wi ou bezwen boule la, peye bil yo, men soti an fanmi, jwenn ti moman sa yo, fè timoun yo enjoy. Timoun mwen yo tèlman kontan la. I'm so excited. Yo tèlman kontan, se yon bagay grav. M annik fè yon ti kanpe la pou m al achte pou nou remete gaz. Yo gentan mande pizza, yo gentan mande sesi, yo gentan mande sela. Y ap vole, yo ponpe, donk se moman pa yo. Enjoy, mes amours. Gade kòman zwazo ap pede kaka sou vit la. Mezanmi. La n ap kite Bismarck, nou pran wout pou wout rejyonal. Wout rejyonal ki kapab mennen nou dirèkteman nan state ke nou pral vizite a, ki se South Dakota. Ok, mes amours. Di yo tankou sa Ayiti la, sa se ti monte mòn desann, monte mòn desann. Ya, la gen ti pant monte desann, ti pant monte desann. Nan Fargo. Fargo li menm pa gen plat nèt, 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 nèt. Bò isit la, la gen ti pant, anpil ti mòn. So, n ap boule petwòl, mes amours. Petwòl, petwòl k ap boule la. Nou la pou 5 è de tan edmi ankò. And then, n ap rewè lè nou rive nan South Dakota, mes amours. Nou pral dekouvri yon nouvèl state nan USA. Lè ke w ap fin monte ti mòn nan, w desann pou remonte ankò, sa se li. Wout nasyonal nimewo 1 an. Wout nasyonal nimewo 1. Lè w ap kite Pòtoprens. Lè w fin kite bò zòn, m pa sonje non, ou fin desann anba epi w remonte ankò. Remonte, ya, m sonje kote sa. Ya, wout nasyonal nimewo 1. Yo sanble vre, wi. Ya, se menm bagay la. Wow. Se Dayiti lè w t ap wè lanmè a anfas la. Wi. Nou t ap wè lanmè a anfas la, se Dayiti. Malerezman, bò isit pa gen lanmè. Ah, depi m pale de Ayiti, ou kriye, cheri. Poukisa? I know, but. Sa w bezwen al wè baby Ayiti? Tout bagay. Enhen, tankou? Fanmi mwen. I miss you too. Mwen just bezwen rantre la avèk mwen paske yo konn fè mwen kontan. Bandi yo mechan anpil. I just wanna feel like I feel like punches. Mwen te Sa e flèv Missouri. Sanble avèk yon la mer de Californie. Le fleuve Missouri. Missouri. Ay, fèk sou videyo. Mezanmi, li fon chalè nan wout sa, timoun. N ap gade solèy la la. Li tèlman fè cho, nou wè m montre nou la nan machin nan. Li pi cho ke Ayiti. Li pi cho ke Ayiti nan moman sa la, 101 degre Fahrenheit. Fahrenheit. Mes amours, 101, 101. Oh! Ou wè se yon ice cream nou kouri pran la? Wi, tout moun nan machin nan se ice cream wi, oblije ap bwè timoun. Tèlman l fè cho. Li fè cho. Ann tande chalè. Ya pral mouri cho wi. Nou annik, mari moun soti pou la degouti pat li. Mari moun pran nan chalè. Koman pat mwen an cheri? Nèk desann machin nan pou m degouti pye m. Vapè a tèlman frape m. Non, m pa konn jwenn bagay sa Ayiti konsa. Oh! Jesus is Lord. E sa a, yo pa ka fè Ayiti a. Nou plen tè. Nou plen tè. Nou plen kote. Wi. E nou gen rivyè. Nou gen tout bagay. Pou yo ta woze, pou yo ta fè irigasyon. Ponpe yo ponpe dlo anba tè pou yo woze la. On prèri nou ye la. On prèri ki etann depi la jisko Kanada. Wi. Jisko Kanada. Prèri. Meni. Zèb la yo woule li la pou al bay bèf, pou al bay cheval, pou al bay kabrit, pou al bay mouton manje. Nan prèri nou ye la. Prèri. Gen bebe. Ou gade bèf yo, epi tan yo eklere, y ap gade nou wi. Oh my God, ki gen, mwen wè ki gen bagay. vle fè moun pou mwen paske m pè avyon. Wi, mwen pè avyon, m pap janm sispann di l, mes amours, mwen pè avyon. Lè konsa, n te gentan rive, n te gentan kouche, n te gentan benyen, n te gentan vizite, n te gentan fè yon ekip bagay. Lè konsa, sa pral mande tou pou t al lwe machin, pou t al tout bagay, but Yeah, se paske si nou t ale nan avyon, sèt nou t ap gentan rive, men nou t ap oblije al lwe machin pou nou fè vizit ke nou anvi fè yo, mes amours. Nou prèske rive, nou prèske rive. Mesye Jo still ap kondwi, l ap boule petwòl la, hein. Kounye a n ap kondwi a, nou rete 20 minit daprè sa GPS lan di nou la pou nou rive nan Rapid City anndan South Dakota, kote ke nou vin pase kèlke jou an fanmi, aprè sa pou nou retounen pou n al Bismarck, pou n al fè kèlke jou ankò avan nou retounen lakay nou nan North Dakota. Mèsi deja paske w ap gade vlog sa, mèsi paske w rive nan pati sa. Si w rive nan pati sa, se ke vlog la enterese w. Alò pa ale san w pa like. Pa ale san w pa mete yon ti pous anlè pou nou. N ap pataje bèl moman sa yo avè w. N ap pataje bèl wout yo avè w, bèl aktivite yo avè w. Se manmzèl sa ki nan cheve m la. Donk, mes amours, e n ap kontinye, n ap kontinye jan m di nou an, nou pran highway, se ke nou prèske rive nan zòn kote ke nou bezwen an. Nou fin pran tout prèri yo, tout anndan rak yo, tout anndan raje yo. Pandan 7 è tan 30 minit, yo te vrèman skè, nou wè wout yo, gen kèlke ti wout pou montre nou, yo vrèman skè, paske se sanse pa gen moun vrèman kote nou sot pase yo, se kèk ra machin ou ka jwenn ki pase. E nou konn sa l fè m panse, wè lavi timoun, li fè m panse avèk lè m ap gade fim yo, kote ke lè yo moutre w bandi ap kouri dèyè ti jèn, sitou stil fim ekolye yo, jèn ki nan inivèsite yo. E lè yo rive yon kote nan ponp gazolin yo, e ke yo gade yo wè bandi an prèske pran yo, donk kote m al kanpe fè gaz, e sa ap monte nan tèt mwen kareman, timoun. Kareman. Donk, mes amours, m ap montre nou lè m rantre nan vil kote ke m ap desann nan, lè m rantre nan otèl la, m ap fèmen vlog lan, epi demen si Dye ve pou kapab kòmanse yon nouvo vlog. Pa bliye ou menm ki tonbe sou videyo sa pou premye fwa, abòne ou lakay Manmi Voun ak fanmi l pou kapab pase bèl moman ansanm avèk nou, mes amours. Byen kontan, men kòmsi, kontan nou te wè, yo konnen se sa m te fè yè a, se li te mete. Konprann? Sa m te fè yè a, se li te mete. Mwen konnen kote yo fè sa ye. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like Ekstrèmeman cho. So la nou rive nan destinasyon nou, kote ke nou pral pase 2, 3 jou avan nou retounen Bismarck pou n al kontinye field trip la. Nou pral fè check in and then n ap wè talè. Dakò mes amours? You in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer Let me see. Yeah. Ban m montre nou deyò a kòman li ye. Outside. Nou nan twazyèm etaj. Ok, pou rantre otèl la, à première vue, c'est pas mal du tout. Bon, South Dakota gen anpil mòn, mes amours. Nan zòn kote nou ye a, nou nan wès. Wi, wès, tou prè, prèske bò montagn Rocheuses yo, vle di nou prè, kòman state sa rele ankò? Montana, Wyoming. Oh, nou prè Montana. Yes. Ah, men se sa k fè nou gen tout mòn sa la. Nou gen tout mòn sa yo. Yeah, gen anpil mòn pa rapò avèk Montana, paske nou konnen Montana chaje avèk montay. Yeah, sa se views nan, mes amours. View deyò a, tout mòn yo anfas la. Se vrèman enteresan, se yon trè bèl zòn. Oh, à première vue, mwen renmen South Dakota pi plis ke North kote m abite a. Oh, deja? Mwen renmen, mwen renmen, mwen renmen l paske akoz de montay yo. Akoz de montay yo, li tou raple m lakay mwen Ayiti. Men e lè fredi a, kòman w pral ye nan nèj yo? Lè fredi a, pye w ap glise anpil vre nan nèj yo, but men m renmen l. Nou pa ka kont santiman m. Yeah, nou pa ka kont santiman m. Nou pa ka kont santiman mwen, se konsa mwen santi mwen, mes amours. E yeah, e yeah, e yeah, mwen pral byen pase. Donk se konsa nou rive la, nan otèl sa, nan South Dakota. Nou vin enjoy an fanmi. Mwah. This is South Dakota language. Oshiko, South Dakota. Ah, mwen menm tèlman fatige, figi m gra. Wait, nou pa Figi w gra, sa vle di w pa mèg ditou. Nou pa pral. Epi tou, Ok mes amours, donk mwen fini vlog lan la, pa bliye kite yon bèl like pou mwen. M ap, demen si Dieu veut nou gen vizit nou pral fè avèk samdi si Dieu veut, m ap pote bèl vlog pou nou. Bèl, bèl, bèl Vrèman bèl vlog. Chaje moniman istorik nan South Dakota. Gen 4 nan ansyen prezidan yo, yo fè moniman ansanm avèk yo bò isit lan. Donk se yonn nan bagay ki eksite nou vini bò isit lan. Donk se sa nou vini pou nou al wè l. Gen mize, gen anpil lòt bagay. M pa konnen pa rapò avèk nonb de jou n ap fè la, kisa n ap gentan vizite e pataje ansanm avèk ou. Donk rete skotche mes amours, m ap pote rès videyo yo pou nou. N ap pote tout aktivite ke n ap fè nan South Dakota, and then tout aktivite tou n ap gen pou n al fè nan Bismarck. Please, kite yon ti j'aime. Pataje. Kòmante. Abone. N ap wè aprè nan yon lòt videyo. Yon lòt videyo. Mwah. Ciao, ciao. Bye bye. Ciao.